Kòman nou ye fanatik mwen yo? Jodi a la nou an tounaj ansanm avèk 3 bèl aktris nou yo la. Nou bral gen pou n fè konesans avèk yo. M pap di plis, jan n ap gade a la medam yo klere klere. Bon lakay ou m prale pou m al manje. An palan de sa pitit, bon gade si pa gen moun. Nou pa dwe pale twò fò paske lè w gen yon kou, lè w stipid, zuzu, ou pa dwe pale twò fò pou moun tande. Bonjou, bonswa. Mwen se Ase Bridjina, aktris Daki Production. Non aktris mwen se Betchnaida. Mèsi. Salut fanatik mwen yo, non pam se Orelus Naikema. Non aktris mwen se Briana. Mwen se aktris Daki Production. Si nou vle swiv travay mwen yo, abone a chanèl la. Salut! Merci Ti Kanèl. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo. Non pa m se Landy Beaubrun. Non aktris mwen se Sarah. Mwen se aktris Daki Production. Ok, m panse yo gentan fin fè prezantasyon an la, alò si w vle swiv bèl aktris nou yo, se abòne ansanm avèk chanèl Daki Production paske yo bral travay rèd pou nou la, bral gen anpil bagay, abòne epi pataje epi tann pwodwi yo.